Bonjou, bon apremidi, bonswa. A nenpòt lè, a nenpòt kote w ye w ap gade videyo sa, m ap di w byenvini sou paj la. E anvan m kòmanse pale de sa m pral pale a, m ap di w, si w poko abòne a paj la, fè sa kounye a la, kanpe videyo a epi al fè sa anba, al fè sa, al fè sa anba videyo a. Abòne, abòne w a paj la pou w ka toujou, pou w ka toujou wè lè m poste videyo. Epi pataje paj la avèk zanmi w, fanmi w, envite yo vin abòne a paj la. Sa ap yon gwo ankourajman pou mwen. E m ap di w yon gwo mèsi avèk ou menm ki deja, ou menm ki deja abòne a paj la, ou menm ki toujou ap gade videyo m yo lè m poste yo. M ap di w yon gwo mèsi. Ou konn kiyès ou ye. Nou konn kiyès nou ye. Mèsi anpil pou ankourajman sa. Bon, jodi a, m pral pale de demand maryaj. Se yon videyo yon moun te voye ban mwen. Moun nan voye videyo a ban mwen epi l mande m kisa m panse de videyo a. Epi nou te fè yon ti diskisyon, nou te fè yon ti deba sou videyo a. Epi m te di ok, m pral fè yon reyaksyon sou li, m pral pale sou li. E pou m pataje l avèk moun YouTube mwen yo. Bon, anvan m kòmanse, men videyo a, n ap gade videyo a epi apre sa m ap retounen pou n vin pale de li. Men videyo a. Mesye, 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 mesye. Waw. Bon. Ayayay. Tankou nou wè nan videyo a, gen bagay. Gen bagay, gen bagay, gen bagay. Misye mande fi a maryaj, fi a di non. Epi fi a kite misye pou kont li, l kouri. Kèt. Si se te mwen menm, m pa konn kijan m t ap reyaji. Moun ki te voye videyo a ban mwen, se sa l te mande. Li mande m kisa m t ap fè si se te mwen menm. M t ap wont tankou misye. M pa konn ki pye m t ap leve anvan pou m deplase pou m al lakay mwen. Pye m t ap lou, m t ap wont, m t ap swe, m t ap move, m t ap fristre. Anfen, m te ka menm kriye. M te ka menm kriye, pa yon kriye de feblès non, se jis yon kriye ou si tèlman lè w fache, ou wè sa w ta fè ou pa ka fè l, ou oblije kriye. E m pa konn sa m t ap fè. Men nou wè nan fen videyo a jan moun yo vini yo konsole l, sa te touche m. M renmen sa, men m pa konn sa m t ap fè. Kounya, lè m fin gade videyo a, kèk kesyon m te genyen, m mande kèt poukisa manzè fè sa? Misye mete l ajenou an piblik, bèl ti bouke flè l, bag li nan men l pou l vin mande fiti madanm li marye. Li mete l ajenou an piblik pou l fè sa, pou manzè genyen kè l di non epi l kouri l kite misye pou kont li. E gen 3 kesyon k t ap pede vin nan tèt mwen lè m ap gade videyo a, lè m ap panse, m di, èske se poutèt manzè pa renmen misye, li pa renmen misye konsa, li pa renmen misye kòmsi pou misye vin mari l. Li te jis wè misye kòm yon ti sex friend, kòm yon ti fanm, kòm yon ti nèg k ap pran plezi avè l, ki mennen l soti de tanzantan, men l pa t wè l kòm mari l, kòm papa pitit li. Gèlè se poutèt sa ki fè l pa di non lè misye mande l maryaj la. Sa se premyè kesyon. Dezyèm kesyon an, èske se poutèt yo ka te pa gen anpil tan depi yo renmen, manzè ka santi yo poko prè oubyen li menm pèsonèlman l poko prè, epi l deside di misye non, li p ap ka asepte bag la kounya. Èske se poutèt sa? Twazyèm kesyon an, se èske se paske manzè gon bagay li fè misye, manzè te ka twonpe misye dèyè do l, manzè te ka gen yon lòt ti mennaj oubyen manzè te ka marye deja, misye pa konnen, epi se poutèt sa ki fè l di non. Konsyans manzè ka repwoche l epi l deside di non. Èske se poutèt 3 kesyon sa yo, èske kiyès nan yo nou, vin di m anba kòmantè a kiyès nan yo nou panse ki fè manzè di non epi l kite misye konsa. Mesye, vin m fè yon ti pale avè nou. Nou ka pran nòt. Jan misye fè l la, misye byen fè l. Flè nan men l, bag nan men l, an piblik, mete l ajenou devan fi a, l mande fi a marye pou tout moun wè. Li deklare lanmou l pou fi a. Misye byen fè l, nou ka pran nòt mesye. Men an menm tan, lè w renmen yon moun, lè w renmen avèk yon moun ou nan lavi yon moun, gen bagay ou dwe kominike a moun nan anvan n ale pi lwen nan relasyon an. Premye, ou dwe kominike a moun nan entansyon w, Ki bò w vle rive avèk relasyon sa a? Èske moun sa a ou wè l ka fè yon, li ka fè madanm ou, madan marye w? Èske moun sa a ou yon avni avèk moun sa a? Èske ou vin nan relasyon sa a avèk moun sa a pou pi devan pou w marye avè l, pou w bati yon vi avè l, oubyen se yon moun ou jous wè pou w fè yon ti plezi avè l, epi ou lage l, w al pou yon lòt? Fò w kominike tout sa yo avèk moun nan. Fòk ou dirèk avèk moun nan, dekwa pou pa gen jan de sipriz sa yo, pou pa vin wont jan w wè misye sot wont la. Fòk ou kominike sa avèk fi a lè w, depi lè w ap kotize fi a oubyen lè w fenk renmen a moun nan, fò w di l kisa w vle, kisa w vle soti nan relasyon an. Mwen menm, pèsonèlman, lè m antre nan yon relasyon, m antre nan yon relasyon avèk yon bi. Maryaj. M antre nan relasyon avèk yon bi, maryaj, epi m ap swiv moun nan. Si m wè moun nan, m pa wè yon fiti avèk moun nan, sa ap kanpe. Men si m wè yon fiti avèk moun nan, m wè moun sa ka fè yon bon madan marye, moun sa, m wè m ka bati yon vi avèk moun sa, m ap kontinye. Nan relasyon m ye avèk moun mwen ye kounya, bi mwen, se pou m marye avè l. Se pou m marye avè l, pou nou bati, n ap bati yon vi ansanm, nou kòmanse bati yon vi ansanm, men bi m se pou m marye avè l, pou nou fè rès vi nou, ti rès tan nou gen sou tè a pou nou fè l ansanm, epi pou nou grennen pitit. Pitit sou pitit, cheri. Ok, pou serye. Nou menm tou, medam, lè yon nèg ap kotize nou, lè w fenk renmen a yon nèg, fòk ou kominike avèk nèg la. Kisa w vle? Kisa w vle soti nan relasyon sa? Èske se jis yon ti sex friend w ap chèche, yon nèg ki ka detanzantan fè ti soti avè w, al nan ti restoran, al nan ti bal, al nan pran ti plaj, epi ti sex friend, ti plezi, ti sesi, ti sela. Èske se sa sèlman w vle? Oubyen èske w vle yon gason, ou vle yon òm, yon nèg ki ka pwoteje w, ki ka bati yon vi avè w, ki ka fè papa pitit ou? Tout sa yo, lè w nan yon relasyon avèk yon nèg, lè yon nèg ap koze avè w, fò w mete tout sa yo devan. Fò w di yo men sa w ap chèche, men bi w, men sa w ap chèche nan relasyon, men kisa w vle, men kibò w vle rive, men kisa w vle reyalize. Ou mete tout sa yo atè devan moun nan. Moun nan li menm, si se pa sa yo l ap chèche, l ap degaje l, li bat dada l. Si se sa yo l ap chèche, epi n ap kontinye ansanm, nou bati yon vi ansanm. Men li ekstrèmeman enpòtan pou nou kominike sa nou vle nan yon relasyon. Paske si nou pa kominike sa nou vle nan yon relasyon, ap gen wont sa yo, ap gen gwo sipriz, nou pral nan di si m te konnen, epi tankou chan an di a, si m te konnen toujou dèyè. Donk, pou nou evite kè brize sa yo, pou nou evite wont an piblik sa yo, kominike, tanpri. Kominike avèk moun nan kisa w vle, ki bi w, ki objektif ou, kibò w vle rive avèk moun nan. Paske si w pa kominike avèk moun nan kisa w vle, moun nan ka panse se jis yon ti pase w ap fè. Moun nan ka panse, èske moun sa vle fè rès vi l avè m, èske se yon ti pase l ap fè? Ou menm tou ou ka poze tèt ou kesyon, kisa moun nan vle? Donk, fòk nou kominike. E m kwè se sa k rive koup sa. Yo pa t kominike lè yo te fenk kòmanse renmen, lè misye te fenk ap kotize l. Petèt yo te ka pa t kominike. Petèt misye te ka pa t di manzè kisa l vle soti nan relasyon an. Petèt manzè te ka pa t di misye èske l vle marye. Petèt manzè ka jis, li pa, maryaj la, li pa dakò a maryaj, li pa vle marye, li jis vle pran plezi l, li jis vle pou l lib. E ka yon moun konsa l ye. Epi se petèt sa l pa di wi avèk demann lan. Men si nou pa kominike youn ak lòt, kisa nou vle soti, kisa nou vle soti nan relasyon an, ap toujou gen konfizyon, ap toujou gen sipriz, kè brize sa yo, ap toujou gen wont sa yo. Donk, pou nou pwoteje tèt nou e pwoteje moun ou avè l la, kominike. Kominike, kominike, kominike. Di moun nan kisa w vle. M pa konn konbyen fwa m ka repete w sa ankò. Di moun nan kisa w vle. Kisa w vle soti, kibò w vle rive. Ok? Ou menm ki t ap gade videyo sa, vin di m sa w panse anba kòmantè a. Vin di m pou ki rezon w panse ki fè manzè di non. Ki fè manzè pa asepte marye ak misye a. Vin di m sa, epi vin di m ou menm, kisa w t ap fè si se sa k te rive w. Si w te nan plas manzè, kisa w t ap fè? Si w te nan plas misye, kisa w t ap fè? Vin di m sa anba kòmantè a pou nou ka kontinye diskisyon an, pou nou ka kontinye dyalòg la. Ok?